Pèp ayisyen kòman nou ye? N ap manje fatra! M panse avè nou, m pote de twa bwòs fè nou kado, men jan m wè anndan bouch nou ye la a, genlè se yon pèl n ap bezwen. Prezidan, depi l fè 8 è diswa, moun pa ka pran lari, tèlman ensekirite anvayi tout peyi a. Mezanmi, bagay sa ban m tèt fè mal. Se pou rezon sa m ap di vòlè yo, lè y ap sòti, sòti bò 11 è diswa pito. Prezidan, n ap fè bwa kale sou tout blan nou jwenn nan peyi a, paske se ameriken ki mete Ayiti nan eta l ye a. Wi, avi, avi. Bèl diskou, bèl pawòl. Sa yo kraze peyi a. Si Ayiti ap Blan nan peyi a. Fèmen dan nou la. Bandi k ap kidnape nou yo, se Etazini yo fèt. Mwen menm k ap fè nou pase mizè a, se pa Ayisyen parèy nou m ye? Egzak le gason! Pafwa m konn pa ka dòmi pou m ap reflechi. M ap di kijan yon nèg tankou m fè prezidan? Lè nou t al vote m nan, se kleren n te bwè oubyen e bòz nou te fimen? Sa pa ladan non vre! Sa pa ladan. Prezidan, bandi kidnape manman m, yo mande m 250 mil dola. M pa konn ki bò m pral jwenn tout lajan sa. Humm, aprè diskou a vin kote m ba w 250 goud la tande. 250 mil dola m di w wi. Woy, manman w mouri.